Bonsoir. Mwen vin pote yon eleman denfòmasyon pou nou. Alò, nòmalman, sou kesyon politik la, nou konnen aktyèlman Ayiti gen anpil pwoblèm. Sètadi, nou konnen atravè Ayiti, gen anpil gang k ap bay pwoblèm aktyèlman. Gang yo fòse legliz katolik la, de legliz katolik fèmen pòt yo. Alò, nou konnen ki kote ki gen pwoblèm yo, se zòn sa yo kote gen pwoblèm, se zòn sa ke yo fòse de legliz katolik an fèmen pòt yo aktyèlman la. E pou m di nou, pandan 3 semèn nan, gen yon pwoblèm kabiran ann Ayiti. Sètadi, lè m di ki pwoblèm kabiran, gen gaz wi, men nòmalman kesyon de ensekirite, gang yo refize ke kamyon gaz yo pase pou y al libere gaz moun ki bezwen gaz, ponpis ki bezwen gaz yo. Se ekstrèmeman grav ann Ayiti, paske nòmalman pwoblèm sa a, nou m pa ka wè ki kote pwoblèm sa a l ap rive aktyèlman la. E pou m di nou sa, m pral fè nou tande mesye Borgella ki pral esplike nou kòman sitiyasyon sa a ye, kesyon gaz sa a. Ki moun ka fè nou pi sèl ti rezèv petwolye li genyen se nan zòn metwopolitèn nan? Poukisa chak grenn rejyon yo pa gen yon rezèv? Sa vle di ke yon pwoblèm ensekirite kote Matisan se dil pou leta fè pou l travèse avèk tankè gaz yo. Varreux se menm pwoblèm nan, batay fè ke livrezon pa ka fèt. Paske se pa gaz ki pa genyen nan tèminal yo. Men livrezon an pa ka fèt akoz leta pa ka pran responsabilite l pou l asire sekirite popilasyon an. Sa vin bay anpil pwoblèm. Batay ki genyen pou livre, pou lè gaz la rive nan yon ponp. Kous kamyonèt ki ogmante. E lavi a ki vin, kou lavi a vin ogmante tou. Paske pwodui sa a se yon pwodui transvèsal. Tout sa w ap fè w bezwen l. E la a, nou di, nan chak kriz, fòk otorite, fòk nasyon an, fòk moun ki gen responsabilite yo ta sezi opòtinite ki nan kriz yo, paske pa janm gen kriz san opòtinite. Se pou nou ta pwofite de kriz sa a pou efektivman moun ki nan fè biznis nan Gran Nò pou yo genyen yon rezèv ki nan Gran Nò. Moun ki nan Gran Sid pou genyen yon rezèv nan Gran Sid. Nou ka fè l. An nou montre nou eklere, an nou montre nou konprann, an nou montre nou vle fè peyi, an nou genyen rezèv nan chak zòn sa yo ki ka pèmèt efektivman dekonjesyone Pòtoprens e ki ka fè efektivman moun yo jwenn sèvis sa a ki se sèvis petwolye kote gen anpil bagay ki bloke aktyèlman la akoz de livrezon gaz la ki pa ka fèt. Ebyen, n ap di w ke Lafrans ap anpire bagay la, la, Karim Benzema sot make dezyèm gòl li pou franse yo, donk Lafrans ap mennen 2 a 1 nan, n ap pale de match uityèm de final Euro 2021 an. Nan, n ap raple w ke CDC, donk se, li bay konsèy sitou pou fason pou nou tout pwoteje tèt nou kont pwopagasyon viris ki bay pandemi kovid 19 la. Nan Règleman Sant Ameriken pou Kontwòl avèk Prevansyon Maladi, CDC, pibliye sou sit entènèt li a, li fè kèk nouvo rekòmandasyon konsènan itilizasyon mask ak aktivite yon moun kapab mennen si moun sa deja vaksinen totalman kont kovid 19. An jeneral, espesyalis yo konsidere ke yon moun resevwa vaksen an totalman 2 semèn aprè l fin pran dezyèm dòz la, si se yon vaksen ki mande pou yon moun pran 2 dòz, oubyen 2 semèn aprè l fin resevwa yon sèl dòz, si se yon vaksen ki mande pou moun pran just yon dòz sèlman. Yon moun ki fin vaksinen totalman kapab sispann mete mask nan figi l ni lè l anndan kay ni lè l deyò. Men genyen eksepsyon. Se konsa tou, moun sa pa bezwen obsève distans 6 pye a parapò avèk lòt moun, Eksepte si lwa, règleman avèk nòm gouvènman federal, gouvènman eta, lokalite, tribi ou tèritwa kote l ap viv la mande sa. Si yon moun ki totalman vaksinen ap vwayaje anndan Lèzetazini, li pa bezwen fè okenn tès pou detekte si l gen maladi a, ni anvan ni aprè vwayaj la. Menm jan l pa bezwen pase okenn tan an karantèn. Anwetan kèk eksepsyon, si moun ki vaksinen an antre an kontak avèk yon moun ki trape maladi kovid 19 la, li pa bezwen pran distans li avèk lòt moun, ni al fè tès pou l detekte si l trape viris la, amwenske moun sa devlope kèk sentòm. Malgre w ta deja fin vaksinen 100 pou 100, si w ap vwayaje an avyon, nan otobis, tren oubyen pa lòt mwayen transpò piblik, responsab yo kapab mande w mete yon mask nan figi w e ou dwe konfòme w avèk demann sa. Sepandan, genyen kèk biznis ki deside kontinye aplike règleman ki te an plas anvan kanpay vaksinasyon an te kòmanse, annatandan yo revize nouvo rekòmandasyon CDC yo. Kidonk, ou dwe respekte desizyon sa a lè w sou lye travay oubyen nan lokal magazen ak antrepriz sa yo. Si w s on vwayajè entènasyonal ki debake Ozetazini totalman vaksinen, otorite imigrasyon ameriken egzije pou w montre w te fè yon tès deteksyon kovid 19 la 3 jou anvan w antre nan peyi a, epi yon lòt tès deteksyon ant 3 a 5 jou aprè w fin antre Ozetazini. CDC espere nouvo rekòmandasyon yo pral ankouraje tout moun pran sante yo an men pou pwòp pwoteksyon pèsonèl. Pa bliye se responsabilite chak moun pou evite oubyen pou ede limite pwopagasyon viris ki bay pandemi kovid 19 la. Akò bipatizan 1 trilyon 200 milya dola enfrastrikti administrasyon Biden nan pou rekonstwi wout, pon avèk lòt pwojè, enben l ap fè fas semèn sa a a yon moman kritik ki kapab detèmine si wi ou non l ap jwenn sipò plis demokrat ke repibliken. Nòmalman, e sa nou sot tande a s on bagay ekstraòdinè. E pou m di nou, avan ke mwen fè nou tande e sa k ap pase aktyèlman Ozetazini, alò, se Antony Blinken ki te vwayaje pou l te kapab rankontre chèf diplomasi fransè a, sètadi m pale de an Frans. Aprè de diskisyon ki genyen, alò Antony Blinken ankò li kite, kounye a l gen pou l rankontre avèk Pap Franswa pou ke nòmalman pou yo diskite bagay byen detèmine, sa di pou yo diskite kesyon klimatik la, pou yo diskite pou afè mond la, pou fòs moun ki pòv nan mond la, pou yo wè èske yo ka rann moun sa yo viv byen. Aprè kesyon bagay devlopman e Joe Biden nan, kòman yo pral, m pral esplike w kòman e kòman sa ye atravè Antony Blinken oubyen atravè mesye Jacquelin ki pral esplike nou pi byen ke mwen menm. Plan depans 1 trilyon 200 milya dola enfrastrikti yon senatè 2 pati yo, donk demokrat ak repibliken te jwenn ak administrasyon Biden nan pral fè fas ak yon lòt reyalite semèn sa a nan Sena a. Semèn sa a, pwojè enfrastrikti a bezwen sipò plis palmantè 2 pati yo. Sa ki rete ensèten se si wi ou non plan an limite a ap rete konsa jan li ye a oubyen si Sena a ap vote yon lòt pwopozisyon lwa pi anbisye avèk sipò plis demokrat. Plan bipatizan an mande pou 1 trilyon 200 milya dola depanse sou yon peryòd 8 an nan konstriksyon wout, pon, chemenfè, transpò piblik, ayewopò, e san bliye amelyorasyon izin elektrik avèk ekspansyon aksè rezo entènèt la. Pou ede peye pwojè sa yo, plan an depann lajan ki pa t depanse nan pandemi kovid 19 la avèk lòt mwayen. Samdi 26 jen an, Prezidan Biden te rantre yon deklarasyon li te fè ki te sanble sipò ki lye avèk yon lòt pwopozisyon lwa ki rele enfrastrikti imen, tankou swen sante pou pèsòn aje yo, edikasyon avèk swen pou timoun yo. Pwojè 6 trilyon dola a kapab gen ladan l ogmantasyon taks pou moun rich yo, kèk lidè demokrat, tankou senatris Elizabeth Warren, deklare yo pa kontan avèk rediksyon ki fèt nan plan orijinal la. Can't vote for some small subset that, you know, the infrastructure train leaves the station and Mwen pa kapab vote pou yon ti pwojè konsa kote tren enfrastrikti a pati kite dèyè, swen sante, enèji vè pa ladan l, milyadè yo pa gen anyen pou yo peye. Tout antite yo dwe fè pati plan global la. Pou chape anba yon filibastè nan Sena a ki divize, pwopozisyon lwa a bezwen sipò 60 senatè. Senatè demokrat Joe Manchin, ki te fè pati gwoup senatè de pati yo, deklare gen tan devan nou pou n negosye yon pwopozisyon lwa sou enfrastrikti a ki pi elaji. We have two tracks, and that's exactly what I believe is going to happen. Senatè Manchin, ki te patisipe nan pwogram televizyon ABC This Week, pale pou di nou genyen de plan. Se egzakteman sa m kwè ki pral rive. Nou deja travay sou plan nimewo 1 an. Kounye a nou pral travay sou plan nimewo 2 a. Vrèman vre, bezwen yo anpil. People are looking for us to get something done. Senatè repibliken Rob Portman, ki te negosye antant lan tou, di plan zwit enfrastrikti a ofri yon opòtinite pou reyalize yon bagay. Pèp la ap tann nou fè yon bagay sitou nan enfrastrikti. Men jeneralman, nou dwe travay ansanm pou n rezoud gwo pwoblèm yo. La Mezon Blanch avèk lidè demokrat yo espere Kongrè a ap vote 2 plan sa yo disi mwa jiyè a. Aktyalite a toujou konsènan Lèzetazini, Sekretè Deta ameriken Antony Blinken resevwa yon akèy plen chalè nan men otorite franse yo pandan li t ap vizite kapital fransèz la, Pari, nan fen semèn pase a. Lionel Desmarattes di nou Mesye Blinken twouve l jodi a ann Itali pou dènye faz toune sa a sou kontinan ewopeyen an, kote li gen pou l rankontre tou avèk souveren pontif la. Chèf diplomasi amerikèn nan te pase pifò jenès li nan vil Pari, e konsa li pale franse kou rat. Minis afè etranjè fransè a, Jean-Yves Le Drian, deklare se tout moun ki kontan du fait que Lèzetazini retounen nan plas li ankò sou sèn mondyal la. Sepandan, malgre bèl akèy sa ke mesye Blinken resevwa an Frans aprè yon resepsyon menm jan l te jwenn anvan sa nan peyi Lalmay, li genyen anpil gwo pwoblèm pou l poze e konfwonte, tankou pa egzanp enfòmasyon sèvis sekrè Etazini bay pou l di kòmkwa Afganistan kapab retonbe nan men Taleban yo 6 mwa aprè twoup militè Lèzetazini avèk l'OTAN yo va fin kite peyi a le 11 septanm pwochen. But we're looking very carefully at the situation on the ground in Afghanistan. Mesye Blinken di, Sepandan, n ap swiv sitiyasyon an avèk anpil atansyon sou teren an ann Afganistan. Se konsa n ap konsidere tou avèk gwo atansyon kesyon pou n konnen si Taleban yo serye tout bon lè y ap pale de yon solisyon pasifik pou konfli a. Nou pral kontinye rete angaje sou wout diplomasi a. Sepandan, tout aksyon pou yo ta eseye repran peyi a pa lafòs, natirèlman, se t ap aksyon k ap totalman an dezakò avèk efò pou jwenn yon solisyon pasifik pou sitiyasyon an. Mesye Blinken te rankontre avèk prezidan fransè a, Emmanuel Macron, anvan l te kite Pari nan jounen dimanch 27 jen an pou l ale nan vil Wòm, kote li menm avèk chèf diplomasi italyèn nan Luigi Di Maio ap ko-patwone yon rankont entènasyonal sou yon kowalisyon mondyal pou ranpòte laviktwa sou Eta Islamik la. Depatman Deta fè konnen peyi Siri reprezante yon gwo sous enkyetid, yon gwo sous kè sote pou Lèzetazini avèk alye l yo, nan moman kote, pa egzanp, genyen plizyè milye fanm ak timoun siryen k ap viv nan kan imanitè, kote yo pa toujou an sekirite, mete sou lefèt ke militan Eta Islamik la ap fè tout efò posib pou yo eksplwate kan sa yo pou yo rekrite yon nouvo jenerasyon konbatan. Lendi 28 ak madi 29 jen an, Antony Blinken ap rankontre avèk Souvren Pontif la Pap Franswa pou kèk odyans sou chanjman klimatik yo avèk asistans imanitè pou peyi pòv yo, anvan l al vizite vil italyèn Bari avèk Matera, kote l gen pou l asiste yon rankont minis afè etranjè peyi manm gwoup G20 an. Lionel Desmarattes, Lavwadlamerik, Washington. Mèsi, Lionel. Ebyen, se plas pou nou fè yon ti pale de spò. Mezanmi, nou konnen nou nan uityèm de final Euro 2021 an. E sezisman ki gen nan konpetisyon sa, se ke gon seri de jwè ki ale avèk tout anvi jwe yo. N ap pale de Ronaldo, pa egzanp, Pòtigal elimine, gen La Oland ki elimine. Ebyen, mezanmi, gen ekip ki deja kalifye pou kar de final la. Nou jwenn se Litali, Repiblik Tchèk, gen Dànmak, epi genyen tou ekip Bèljik la ki koze gwo sipriz nan konpetisyon an. Donk, sa ekip ki kalifye pou kar de final la. Epi n ap di w ke nan jodi a la, te gen yon kalifye deja, se ekip Espay la ki krabinen ekip Kwat la, ke l kale 5 a 3 apre pwolongasyon. Genyen tou aktyèlman nan moman n ap pale avè w la, gen match ant Lafrans avèk ekip Laswis la ki te manyen Lafrans dabò, mesye make dabò, yo rate yon penalite nan dezyèm mitan, enben franse yo remonte defisi a, yo egalize e yo aktyèlman y ap mennen sanse 2 a 1 sou mesye, sou ekip swis la. Epi aprè midi a gen match wi nan ekip nan gen match nan Copa America, se va Uruguay k ap rankontre avèk Paraguay epi Bolivie kont Ajantin. Konsa n ap di w pase yon trè bòn apremidi. Nou te kontan ke w te branche sou nou an dirèk sou Facebook avèk lòt rezo sosyal yo. Bòn fen dapremidi tout moun. N ap kase randevou ankò pou demen sou menm stasyon sa a. Babay.